Gen yon zanmi ki di m kijan pou koupe videyo si yo kout. Lè w ap travay videyo. Vini montre w kijan pou koupe videyo si videyo a long. Ok zanmi m, nou prale sou aplikasyon YouCut la. N ap klike sou li. Sa se aplikasyon, ok. Ou wè lè w rive la, ou pral antre sou nouvo. Ok, nouvo. Kou rive la ou pral chwazi, ou sa li voye w sou galeri, ou pral chwazi yon videyo. Egzanp, n ap pran videyo 11 segonn. Ok, wè. Sa se videyo a. Ebyen, n ap li l, videyo a. Ok, w ap klike sou sa. Hey, don't be so mad. I was just trying to surprise you. Egzanp, wè segonn y ap konte. Couldn't you have told me before? Egzanp, ou pral klike sou sa w ap I wanted to see your face when you saw it. Ok, wè, nou kanpe videyo a. Ou pral klike sou li. Èske w wè? Wè gon pakèt lis e bagay la. Lè w klike ladan l, ebyen, ki lè w pral wè DVD. Ok, a se an pòtigè sa ekri. Ok, ou pral klike sa make DVD. Ok, w ap klike sou li. Ok, ou pral gen de chwa. Si se pati videyo sa w ap koupe oubyen sa. Ok, nou vle koupe sa. N a klike sou li. Pandan de fwa. Wè, wè kijan l ye? Lè ou fin klike sou li, ou annik klike sou sa. Ok. Ou klike sou li. Ou prale kote ki make écrire. Ok. Ou va klike sou li. Ebyen, se konsa pou koupe videyo a. Byen rapid.